Anmwey! Ala koze gason. Ay! Mezanmi! Ay! Ay, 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 ay! Oh, vini, sa k pase, sa k pase? Ou konnen sèl lakay ou m gen pou m vin dèyè bagay, m gen pwoblèm, m gen pwoblèm, pitit gason, m gen pwoblèm katalba. Non, depi se lakay katalba pa ka pa jwenn ou vini, w ap jwenn solisyon. Ou konnen m ap jwenn, monchè, m gen pwoblèm, ou konnen akoz m kokobe a. Yèswa m ap soti menn, shit. Santi m gen pwoblèm menn. Sa k pase, sa k pase menn? Yèswa m pandan m ap soti menn, m ap sot nan ti pwogram bit la. Akoz yo wè m kokobe a menn, yo frape m vin dèyè yon pwen nan men w katalba, m pa ka pote. Fòk m jwenn rezilta m. E m konnen m ka jwenn li nan men w. Ou pa ka pote, gason. M pa ka pote li. Depi se lè w vini, w vin pou ou pa ka pote, monchè. E travay sa m fè pi fasil isi, afè pwen sa w ap pale a la. Gade sou de ti chèz nou bay, m ap travay pou ou kounye a la, gason. Ok, ok, ok. Ay! Kounye a sa, moun katalba. Non, bagay la vrèman di isit. Si w pa gon pwen sou isit la pou w pa ka pote. M pa ka pote. W ap cho. Pif! M frape. Ay! Ay! Kat fwa m ta soule l, fòk mwen sa. Ay! Sa tou! Men sa k pran, souple, souple. Ok, gason. Lè w la fèt, wi, gason. Sa tout travay fasil la, non, gason, se sa ki pou fè pi rapid isit la. Gade, ou konn sa w fè? Vire dèyè a, w ap jwenn pwen an. W ap jwenn li kouvè ak yon dra wouj. Yon twal wouj, leve l, epi ou mete de twal la atè, epi ou pran pwen w ale. Konsa, fasil konsa? Men fòk ou peye, wi. Kot kòb la, ou pa bay kòb la? Mwen sot lòt mande m peye, sa ke mwen gentan ban m pwen an. Bon, men ban m kòb la, ban m kòb la. Gentan lib menm. Paske travay sa nou pa, nou pa, nou. Aswè a, pwogram peye. Nou mèt mache lè w vle pou nou, mèt mache lè w vle, nou pa vle pran sak sou nou. Kòm mwen tande yo di konsa yo ban m pwen m pa ka dòmi nan kafou. Pou sa m ka dòmi nan kafou a. Dòmi kote w vle, dòmi kote w vle. Katalba, kòb san konte. Sa vle di ou p ap ban m anyen ankò? Kòb san konte. Ou wè tout kòb m ba ou, san konte. Ah, fò w ta ban m yon ti bagay, fò w ta fè yon ti bagay ankò. Paske apre pwen sa, w ap wè jan travay la bon, w ap tounen kote m ankò. Good. Pa gen pwoblèm, gason. Good. Ouch! Pwen! Aswè a m pral dòmi nan kafou. Y ap sispann ranse a nan bon. Pwen! Dòmi la cheri. Man, kòman m pral fè potansyèl mwen? Sa Katalpa fè m la? Kòmsi se yon wòch. Kòm di depi zè Katalpa pa ka pa jwenn pwen li, m ap pran je kanmenm mete l sou do m m ale avè l. Katalpa, ou ban mwen twò gwo pwen Katalpa. Gade kote m fon kòb mesye! Yo, sa m ta manje maten an la? Sa m ta manje? M ta manje yon ti lasagna, yon ti pizza, ti bagay ki swa. Ay, bay, al manje gwo bout mayi. Non, maten an la, kòb sa k nan men m nan, yon ti lasagna m ap manje. Ti pen a pwason bay, de luxe, m al gad si l pran pwen an. Ay! Hey! Pwen an twò gwo. Ah, pitit gason m. Ou travay pou mwen. Ou wè m travay pou ou? Ou travay pou mwen. Sèlman mwen pwen twò. Ou genlè santi ou pa ka pote l. Si w santi ou pa ka pote l, kite l lè w santi ou kapab, w a vin pran l. Lè w santi fòs ou. Ah, Katalpa. Shit. Non, se bon pwen l ye wi. Bon, ah. Enben kite m ede w mete l sou do w. Hi!